pou n kapab di w èske w ap kapab travèse san difikilte avèk kolaboratè nou Wilson Raymond. Bonjou Wilson Raymond, bòn semèn, kòman sa ye pou maten an? Mèsi Jean Wilner Sévère, mèsi Danio Daniel ansanm avèk tout zanmi Radyo Mega yo, sitou fanatik ribrik Travèse a. Ebyen m kontan pou m pote premye nimewo a pou ou pou maten lendi ki se 24 jiyè 2023. Rapidman, ban m ba w enfòmasyon ki genyen nan antre sid kapital la. E deja nan sa ki gen a wè avèk sikilasyon monte desann nan li deja derape, deja kòmanse plizyè machin transpò piblik, machin e transpò machandiz kòmanse frekante espas antre sid kapital la. Lè nou pale de espas antre sid kapital la, nou vle pale de ou menm k ap soti nan direksyon metwopolitèn nan, w ap kapab rive premye jiska senkyèm avni Bòdòs. Nou remake monte desann yo ki apèn ap fèt pou moman ke n ap pale a. E pou kouwè l ye la, nou kapab di w ke w ap kapab pase o nivo de Matisan e Fontamara ki deja ouvri pòt li kote plizyè machin gentan frekante espas sa. E ou menm k ap soti nan direksyon Gran Sid la, si w pa jwenn okenn enkonvenyan, si w pa jwenn obstak sou pakou w, kite m di w w ap kapab rive bò Lamarin kote ke mwen pa remake genyen anyen ki ka anpeche w travèse zòn sa. Se konsa ke mwen wè l nan sa ki gen a wè avèk sikilasyon. Nou kapab di w pou maten an, e nan moman ke n ap pale a la, nou remake zòn nan li menm, li enpe kalm, byen ke tanzantan ou kapab tande detonasyon fèt, sa pa etonan. Men pou moman ke n ap pale a, nou kapab di w pli de pè ke de mal, ke jounen an li menm, li gentan balanse kote ke nou wè gen kèk sitwayen ki kòmanse pran lari a e k ap gade nan ki mezi yo menm yo kapab vakye avèk aktivite yo. Sitwayen ki fè komès yo, nou vle pale de Madan Sara, nou vle pale de chak sitwayen li menm ki konn fè aktivite biznis, enben yo kòmanse pran lari a pou yo gade nan ki mezi yo menm yo kapab ale nan aktivite yo. San konte sitwayen yo tou ki abitye ale travay, e nou kapab di nan antrepriz yo, kòmanse avèk ap pran lari a pou yo gade kòman yo menm yo ka pran direksyon aktivite yo. Enben nou remake genyen kèk machann ki kòmanse mete kò yo deyò. E nou vle pale de ti machann ki vann kafe, ki vann akasan, kòmanse ap gade nan ki mezi yo kapab mete bonm yo deyò. E nou rankontre ka sa o nivo de Fontamara 43, nou wè kèk sitwayen ki kòmanse kanpe nan kèk kwen e pou gade kòman yo menm yo kapab jwenn machin pou yo ale nan direksyon yo vle. Epi, sa ke nou kapab di w tou, genyen mache pwason li menm, ki li menm deja ap fonksyone, kote ke plizyè sitwayen gentan retwouve yo nan espas sa, k ap monte desann, k ap fè aktivite komèsyal yo. E nou remake yon antre sid kapital pou moman n ap pale a la ki ap bouje avèk ekleraj, kote edh li menm li panse avèk moun nan sa yo, li ba e moun nan zòn sa yo, li ba yo moso elektrisite, kote ke anpil kote ke ou kapab travèse maten, ou kapab remake gen yon anpoul ki limen, sa ki ka pèmèt ou wè kote ke ou menm w ap depoze pye w. Pou moman sa a, nou kapab di w nou gen yon antre sid kapital k ap fonksyone avèk, nou kapab di, avèk plizoumwen kote ke nou pa anrejistre detonasyon k ap fèt, kote ke nou kapab di w jounen an lanse. Men sèl konsèy m toujou gen pou ou chak maten, se ke chak lè ou menm w ap pase nan zòn sa, ou bezwen fè anpil pridans. Kòm konnen ou p ap pase san ke ou pa konnen e yon enfòmasyon o preyalab pou konnen si w ap ka pase, enben, se konsa, se jan m di w la, enben ou menm, rès travay la, li nan men w, w ap bezwen fè anpil pridans. Pa bliye, mwen se Wilson Raymond, radyo sa se Mega, n ap kwaze yon lòt lè pou yon lòt nimewo Travèse. Mèsi tout moun, bon lajounen. Mèsi anpil, Wilson Raymond.